Ou still renmen lakay ou? Kisa cheri? Malgre ou konnen m gen mennaj, ou still toujou renmen m e mwen menm tou m renmen w anpil. Oh, m kontan konn sa wi bebe. E jan w di a la, kòmsi se yon bagay m ap di w pou la premyè fwa. Non cheri, men pafwa m konn panse w sou blòf paske w gentan gen Non, ou mèt panse sa. Men mwen menm, m konnen m renmen w anpil. E ou menm, sa fè m vin fè w konfyans ki fè m renmen w, lefètke ou konnen m gen mennaj, ou menm ou toujou renmen m, m renmen w anpil cheri. Mèsi bebe. Ou konn sa k bèl nan ou a? Kisa bebe? Jan w kanpe tou. Gon jan w kanpe, m pa ka pa renmen w. Gon jan w kanpe, m pa ka pa renmen w vre non. Ou bèl, epi tout sa ou atire kòmsi tout lè w ap mache kòmsi tout gason ap oblije renmen w. Ou bèl cheri. Mèsi bebe. Waw, kè m kontan. Papa. Sa se pa Emson? An, li di m li sòti, epi li kanpe l ap pale ansanm avèk yon fanm. Ban m rele misye pou m tande ki kote l ap di m ye. Li ka la, paske m panse si mwen menm m te renmen w men ou pa t renmen m, e eskize cheri. Alo? Wi, alo cheri. Alo? Alo cheri, ki kote w ye la Emson? M nan lari cheri. Wi, sa w ap fè la menm? M ap ret tann machin paske m pral sòti, m pral sòti. M kanpe bò lari a, egzakteman bò yon pil fatra, epi yon tou ego bò kote m. Ou kanpe devan yon pil fatra, pa vre? E ou menm, kote w ye? Ebyen menm la, mwen kanpe anfas ou avèk yon pèl nan men m, m ap veye ki machin ou pral pran. M ap vin jwenn ou, dakò? Cheri, e kò w te di w lakay? E vre? E lakay la sa? Vwala, e ou menm? Kòm ou te di m ou kanpe bò yon pil fatra, m jere sitiyasyon pil fatra, lè lapli a tonbe tou ego a plen. Ay mad promo Haiti.